Èske w te konnen se aprè Bensy fin fè videyo sa li jwenn arestasyon nan Repiblik Dominikèn? Anben, ann gad videyo sa ansanm avè m guys pou w ka konprann. Ou pa gen pyès rapò diplomatik, paspò la pa gen pyès kote l ka ale nan peyi men. Nan gyèt manman nèg sa yo nan peyi monchè. Eskize m wi. Mesye! Paspò dominiken an. Tande byen sa l di yo. Al Jamayik, l al Kolonbi. Mesye! Èske w te konnen se aprè Bensy fin fè videyo sa li jwenn arestasyon nan Repiblik Dominikèn? Ou wè sa m ap di la a? Anben, ann gad videyo sa. Ou menm ki poko vwayaje ou pap konnen l men. Ou gen yon viza sou paspò w, plis ke w se ayisyen men. Nèg la prèske fè w pèdi vòl. Gade, tande, tande byen sa l di yo. Vrèman vre, lè w rive Dabon, ou santi w nan bò dominiken an Dabon. Depi w fè sa w travèse nan bò Ayiti a, sant twalèt la di w menn. Sant chen an di w menn. Vomisman chen an di w menn. Kidnapin nan di w menn. Touye moun nan di w menn. Friz moun nan di w menn. Vòl afè moun nan di w menn. Kounye a la vin di m, èske w panse misye gen rezon pou l pale konsa oubyen li pa gen rezon? Ban m ide pa w nan espas kòmantè a. Daprè sa m ap tande, Bensy fè yon erè, sa se klè. Paske ban m di w, gen yon viza ou gen sou paspò w, gen de peyi ou pa frekante ansanm avè l, gen de kote ou pa frekante ansanm avè l. Daprè sa Uncle Kendji eksplike, Bensy gen erè a vrèman vre, paske li gen yon viza sou paspò l ke li pat sipoze nan mache twòp kote isit Sendomeng nan. Bon, ban m ba w gade videyo sa kote Uncle Kendji ap esplike sa pou w eseye konprann li, epi m ap vini aprè pou plis detay. Bon, Bensy, mon fils, m pa kontan sa k rive w la paske se yon frekansite l ye. Men ou legal pou w antre nan peyi a. Pwoblèm ki pase se ke kèlkeswa yon moun gen yon rezidans meksikèn, dayè si yon ayisyen gen yon rezidans meksikèn m pa menm kwè w ka antre Sendomeng dirèkteman. Se avèk viza Schengen nan ou ka fè pakou a. Ou gen yon viza Schengen, Viza Schengen nan ou gen viza, ou gen si ke w al Lafrans, si w al Espay, si w al Hongri, ou al an Angletè, ou gen daprè sa m te wè w t ap montre, m te wè w t ap montre ou gen viza Kanada, ou gen rezidans meksikèn, men cheri, ou rete yon Ayisyen mon fils. Muchas gracias a la gente de aquí, muchas bendiciones. Venezuela los quiere. Amiga, esta bendición la mandaron unos amigos de Haití. Estamos muy agradecidos, mi comunidad y mi persona. Muchísimas gracias. Haití. Excelente, Haití. ¿Viste los haitianos? Muchas gracias, Haití. De aquí de Venezuela. Gade, tande, tande byen sa l di yo, tande byen sa l di yo. Haití. Esta bendición la mandan las personas de Haití, los haitianos. Dile a los haitianos. Gracias, haitiano. Gracias. Misye ap pale bon verite. 100%, nou filme yon 20%, paske li difisil, mwen pa gen anpil moun avè m pou ede m. Toma, amiguita. Gracias. Ay, gracias. Con eso resuelves algo, ¿viste? Pran san nou, pran san nou pou n tande. Nou fè divizyon. Frè ale yon kote, masisi ale lòt kote, e zanmi la lòt kote. Pou nou fè videyo, nou mete tout tèt nou ansanm pou nou ka fè videyo a. Men, li anpil bagay pou nou. Amiguita, ¿será que tú le puedes dar un saludo a las personas de Haití? Sí. Gade, tande, tande byen sa l di yo, tande byen sa l di yo. La que están haciendo, sigan así. Gracias de verdad. ¿Se pasaje bien, ya le diste? Sí. Jodi a se dezyèm jou ke nou nan lari. Misye ap pale bon verite. Gade lè a epi nou toujou nan lari. E mwen te al nan mache achte tout bagay jodi a. E mwen fè videyo sa yo pou nou wè kisa m fè avèk sa nou voye a. Epi Mira, te vamos a dar un cepillo de dientes. Pran san nou, pran san nou pou nou tande. Toallita, mi vida, ven. ¿Cepillo de dientes tiene? Menm lè pa gen kamera, chak moun ale avèk yon bwat epi yo kòmanse gade kòman gen moun nan lari mezanmi, gade, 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 gade. Nou te al nan farmasi tou, nou te achte medsin, epi anpil moun gen doulè nan tèt yo, bagay sa yo fè yo mal epi nou mande kisa ou bezwen, ou bezwen papye, ou bezwen sa, ou bezwen sa, ou bezwen pat, ou bezwen medikaman, sa yo bezwen nou ba yo. Depi yo genyen, yo di nou mwen genyen epi ok. A los haitianos de Haití, que ellos han mandado bendiciones para nosotros y Ah, que Dios se los bendiga, que se los duplique, que le dé mucha salud y vida para Pran san nou, pran san nou pou nou tande. Gracias, amiguita. Más no necesitan ni papel toalé. Ah, papel, sí. La gente de Haití, las personas que te mandan estos regalitos, ¿viste? Gracias. Con eso resuelves alguito. Sí, gracias. Que Dios me Tout kapital nan lari mezanmi, menm moun ki gen lajan yo nan lari. Paske depi e difis yo Gade, tande, tande byen sa l di yo, tande byen sa l di yo. Yo pa kite yo antre, konprann? Se pou sa gen plis moun nan lari. Edifis ki kraze, yo nan lari, edifis ki pa kraze nèt, yo nan lari tou. Leta pa kite yo antre sou yo pou yo fini kraze. Epi nan kote sa wè, gen yon timoun ki di mwen ka ede nou, li vin ede nou. Gen anpil moun ki konsa ki ede nou lè yo wè ki nou gen twòp travay. De Haití. Pran san nou, pran san nou pou nou tande. Los haitianos. Bueno, muy agradecida de todo y muchas bendiciones por parte de Dios y muchas gracias. Amén, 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 mi doña. Dios los bendiga, amiga. Amigo, amigo, dele un saludo a la gente de Haití. Saludos, saludos, saludos por esa ayuda que ustedes nos están prestando. Gracias. Gade, tande, tande byen sa l di yo, tande byen sa l di yo. Pero necesita, necesita que si sonda o algo así, inyectadora o... Mezanmi, demen pral 300 jou pou mwen nan kapital. Mwen lwen kay mwen, m bezwen al kay mwen. Men kè m kite m la paske twòp bagay ap pase epi tèt mwen fè mal mezanmi. Tout bagay sa tankou pa konnen. Pran san nou, pran san nou pou nou tande. Mire, mi gente, aquí van las compritas que acabamos de hacer. Activo. Ok, las dos. Epi mwen toujou di yo ke se Ayisyen ki voye sa pou yo, ke Ayisyen sipòte anpil. Mwen renmen nou anpil, pèp mwen ayisyen, mèsi pou sipò an, pa gen mo pou remèsye. Gade, tande, tande byen sa l di yo, tande byen sa l di yo. Mwen pa bliye tout sa nou fè pou mwen. Mèsi mezanmi. Mwen renmen nou anpil. Cuidado con el perro. Te muerde. Demen Misye ap pale bon verite. Travay la, m ap fè videyo pou nou ankò, ok? Bye mezanmi. Kounye a 4 è nan maten mwen poko dòmi. Gen anpil anpil moun tou ki mwen konn fè travo nan vant pou yo, nan telefòn mwen an, e yo ka jere yo pou bay yo pèsonèl. Pran san nou, pran san nou pou nou tande. Mire, esta bendición, escucha, esta bendición la mandan las personas de Haití.